Chanpyona, e mwen yo reyisi ladan l, ou pa lage m, ou bò kote m, ou envesti, ou bay tout ou menm pou fè m sa m ye a. E m prè pou m fè spot la pou ou. Kounye a nou aranje avè l, m te avèk direktè Nouvèl Vizyon an, nou vin pale kont nou epi nou pral deplase, li deplase avè nou. Dwòl koyensidans nan mèkredi, lè m ap gade sou telefòn mwen granm maten, m wè gen yon moun sou gwoup dirijan lekòl yo ki di Solon mouri. Si se fas a fas, m t ap ba moun nan yon gwo min, paske l deranje m, m wè l di yon bagay ke l pa konnen, paske mwen, nan, m te a Solon yè aprè midi. Gen yon lòt moun ki di, wi l mouri. M di, en en, m p ap kwè sa ditou. Jetwo te avè m, direktè Nouvèl Vizyon an, li di, li mouri. M di, e, Jetwo te avè m, m kòmanse kwè la a 25 pousan. Paske Jetwo te avè m, nou separe a Solon ansanm. Moun ki pral kraze moral mwen definitivman, se Paulson. Kòmsi li pa diw se piblisite lap fè. Men lèl diw Gary Celtic ou la wi. Ou paka nan espas la pou Solon pa baw love la. Fòl pat konnen w ditou. Solon Sexil, Solo Mio. Men sak fèt jodi a la pa tap posib si ou menm ou pat la. Bellevue ASD tap fè. Sil te fèl pou kont li ou pat la. Nap remèsye tout moun ki te kwè nan foutbòl, ki kwè nan vwa sa, ki kwè nan moun ki konn boul. Solon pat gen vwa a sèlman, men nan vwa a li te gen konesans yo tou. Solon Sexil te kwè nan tèt li. Se yon moun ki envite moun kòmanse prepare demen w. Prepare demen w nan sans ke nenpòt lè ou ka gen yon frap, yon tifoyid, yon bal mawon, yon aksidan moto. Gen yon mizik konsa wi. Èske pwomèt mwen avè m w ap ye lè moman siksè yo rive? Men gen yon lòt ki di tou, èske kòmsi, èske w ap avè m si m ta fè yon aksidan? Èske w ap avè m si m vin domaje? Konbyen moun ki te avèk Solon? Men gen anpil moun m konnen ki te avèk Solon. Yo pa t avèk Solon pou pye a, yo te avèk Solon pou vwa a. Gen moun ki te avèk Solon pou tèt li. Jodi a ou gen tèt la, ou gen vwa a, ou gen pye a, men kòman w ap ye demen? Si aksidan pa w la, se youn nan manm yo ke w pèdi. Èske si e tèt la w pèdi, si se vizaj la w pèdi, konbyen moun k ap avèk ou? Jodi a nou a Solon, men Frè Michel, Pastè Jack, m pa konnen sa w ye a, m ap goumen ankò pou m di, m pa t vle touye Solon yon lòt fwa. M pa vle di Solon desede, le, Solon, adye, non. Nou te vle bay dat de vi Solon, men nou pa konn mò Solon an nou menm. Nou konnen Solon ka difisil pou l avèk nou la, men nou pa konnen Solon mouri. Mèsi tout moun ki te rann aktivite sa posib, men ban m di w se pa dènye aktivite ke nou fè. Lòt moun ki gen lide, envite nou tou. Nou prale nan aktivite yo, n ap fè yo ansanm. N ap fè yo jodi a. Si Paulson pèmèt mwen, se pa sèlman pandan l mouri a non n ap onore l. Nou fè l nan ASD, nou fè l nan lekòl foutbòl yo, men gen lekòl ki te chwazi fè l, yo te ba l sètifika. Donk yo onore vivan l. Yo onore disparisyon l, men nou di, Solon disparèt, nou pa konn kote l ye. Nou pa espere ke l ap vini. Men pou nou, Solon pa mouri. Mèsi tout moun. Kontinye panse, n ap kontinye onore Solon, paske se vakans, pral gen chanpyona. Nou pa konn kisa k ap fèt nan chanpyona yo, nou pa konn kisa k ap fèt nan chanpyona entèskolè yo, lekòl pral reouvè, n ap kontinye goumen. Solon pa t ap ankouraje nou bay vag. Mèsi tout moun. Si w pèmèt mwen, aplodi tèt ou paske w te la, aplodi tèt ou paske nou menm nou p ap fè yon silans. Mèsi tout moun. Ok, n ap remèsye tout sponsò yo, Gary ki la, Gary Baz Celtic, Kamasena, e direktè lekòl yo ki la.